Oh! Lè fè lè. Gason. Sa w fè la? Sa wè m ap fè gason? Sa w pa madanm mwen la menm? Ay madanm ou? Oh! Ah monchè men, ou mechan men. Ou mechan anpil men. Zanmi gason se pa mechan. Ah monchè men, ou blan monchè. Men kite pale tou gason. Men m konnen se madanm ou li ye. Ah monchè, ou mechan monchè. Mechan nan kisa gason? Se pa sa n te pale monchè, e zanmi m ou ye men ou al pran madanm mwen men. Ebyen gason m te pale avè w, m te di w èske si se ou k ta nan plas mwen, ou ta bay, ou di m ou ta bay de kraze. Mwen sa m fè mwen menm? E pran de kraze a. Sa w fè la tou? Se pran de kraze a m ba li wi. Sa m pa ou konnen sa w di nan la non. Ah monchè men yo, ah mwen ou blom men. Men m pa blom bay se ou ki te di m sa mwen. Ou di m si se ou te nan plas mwen ou ta bay de kraze. Mwen menm m bay de kraze pou ou. Tansyon. Gen la papa. Sa k ap fèt? Ah, mwen. A gen koze. Ah, byen fèt nan zòn nan. Ou pase nan kanton an la. Yeah. E sa k genyen menm? M te moun nan zòn nan. Ki bò sa? E desann desann moun wi. E papa. Mezanmi, sa k genyen menm? W ap fè ti blòdè. Mwen lepè a se moute l ap moute sou mwen gason. Ba yo. Ba yo konsa e ba yo. Ee, tèt chaje gason. Sa k fè w vin ban m vizit la menm? Monchè, pa vizit m t ap ba w, se kot yon ti gengenn m soti nan kwen dèyè a la. Epi m di bon, m pase isi a. Alèz, m konn sa, m konnen bagay sosyal w ap regle nan zòn. M konn bagay yo gason. Ok. Fò nèg rajeni. Ok, mwen menm, mwen menm, sa k pase menm? Monchè gason. Ban m fè yon vire pou m ka pale avè w. M la monchè. Se pa m konn kote. Kèk moun gen dwa ye. Alèz mon. Sa w konnen gason. Wi. Monchè se yon konsèy granmoun nan vin mande. E sa vle di, w ap mete w sa si w ta nan plas mwen. Yes. Epi w ta gen yon bon zanmi w, yon bon patnè w. Ou konprann sa m di w la wi? Yes gason. Epi kounye a la, epi mennaj bon patnè w la ta renmen w. Sa vle di ou nan plas mwen wi. Ou la wi gason. Ou konprann. Epi kounye a la, mwen m di, ban m mande w si se ou ki ta nan plas mwen sa w t ap fè. Sa li bon tou, ban m di w, ou te li te ka bon tou wi. Jis, se li k renmen w. Yeah. Si l renmen w, ou ka ba li, ou ka de ti kraze bagay sa yo, bagay sa. Se gen mari l deja, ba l ti kraze nòmalman. Sa vle di menm lè se bon zanmi w, bon patnè w ka kraze madanm li nòmal. Kraze. Mezanmi gason. Kounye a bagay pèsonèl a nou de. Mezanmi gason mwen m santi, sa di lè yon nèg se patnè w, nèg la se patnè w, se yon, m te ka di w menm chen andidan lakay li se zanmi w. Sa vle di gen bagay ou pa sipoze fè. Kounya la wè sa m ap di w la pa janm pran swen fanm nan, li pral pran pou mawozo. Oh, li pral pran pou mawozo. Li pral di w gwo soulye w ye. Monchè gason m byen kontan, m byen kontan. Se pa de kraze bagay la pou te pèsonèl a de. Ah, se mwen ki sèlman. Enben gason m byen kontan monchè, ou ban m ti konsèy la. Mèsi anpil gason m. Enben nèg pa rete non. Ah, ou konnen ba yo. Pa gen pou m ba ou non menm. Enben pa gen pwoblèm gason. Nèg pa rete. Mezanmi. Ok pwoblèm. Bèl bagay gason. Non men, ou blom anpil. Mechan w ye menm. Non, m di mechan w ye. 阳光会重新洒落，跟此刻的。